antreprenarya, granmoun tèt yo nan zafè lajan. Ki kote w ye ou menm? Bon, mwen rejwenn grandman Emmanuela, paske pou mwen, lajan se yon resous, tankou lòt resous. Lajan, pou mwen, lajan se pa resous ki pi enpòtan. Resous ki pi enpòtan pou mwen, li rele tan. Paske se resous ke w pa ka refè, ke si l ale, l ale nèt, ke ou pèdi. Donk, mwen panse ke jan fanm granmoun tèt li nan zafè lajan, lajan se yon resous li ye, e nou pral wè sa pi devan, menm jan a tout resous, pou w kapab pwofite de li, fòk ou kapab aprann disipline tèt ou. E sa se yon bagay ki trè enpòtan. E mwen rejwenn Emmanuela osi nan zafè edikasyon, disiplin, genyen disiplin, se aprann edike tèt ou. E gen bay timoun ou tou disiplin pou yo ka, edikasyon pou yo kapab rete nan disiplin sa, rete aprann itilize resous sa e aprann pa gaspiye l, itilize l a bon esyan. E patikilyèman pa rapò a èske antreprenarya se pi bon mwayen pou yon fanm granmoun tèt li nan zafè lajan, Emmanuel di l, antreprenarya pa fèt pou tout moun, e gen yon gwo devyasyon k ap fèt kounye a avèk pwomosyon sa a. Sèt, fòk gen pwomosyon antreprenarya, paske p ap ka gen devlopman ekonomik san antrepriz. Men tou, fòk an paralèl, fòk gen de lòt tip de fòmasyon dakonpanyman ki akonpanye tout popilasyon de jèn. Nou sanse pa ka jwenn Naomi, nou sanse pèdi Naomi. Emmanuel, èske w la, Emmanuel? Mwen la. Èske w tande? Wi, wi, m tande w. An atandan ke nou rejwenn Naomi, entèvansyon ke w te fè talè a konsènan antreprenarya e avèk depandans fanm nan kesyon lajan. Men mentnan, kesyon m ta renmen poze w, an atandan ke nou jwenn Naomi, si l ap swiv nou, se, mentnan, ki pi gwo obstak ki ka rive devan yon fanm ki vle granmoun tèt li nan zafè lajan, kontèks lan ke jan peyi a ye a, jan sosyete a wè fanm nan zafè lajan? Moïse, ou konnen lè m ap li kesyon yo maten an, yè swa, alò maten an, m ap di men, bagay sa yo tèlman, m renmen diskisyon, e m panse ke li nesesè. Sepandan, jis le fèt ke nou kapab panse ke zafè lajan e fanm se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon bagay ki revòlte m. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di ke m panse ke menm nòmalman, menm mwen menm jodi an antanke fanm antreprenè, m pa panse ke mwen rankontre de obstak ki diferan avèk yon òm antreprenè. Men poukisa ke jodi an m nan pozisyon kote ke m son antreprenè e mwen kwè ke m kapab rive kote m vle rive an, se paske deja nan jan ke mwen te elve e nan jan ke mwen te gen sipò paran m, fanmi m, e kote ke m te gen chans al a linivèsite, kote ke yo pa t janm te fè m kwè ke m te limite paske m te yon fanm. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke wout lan pa fasil nan le sans ou, pa egzanp, lè m t ap travay nan le mond kòporatif, kote ke m te gen de kòlèg, eksetera, m te ka santi diskriminasyon an. Sa vle di ke pou m te ka fè pawòl pa m nan pase, fò m te pale bokou plis ke mesye yo, paske m te nan yon domèn ki te gen anpil gason. Ou konprann? E donk, se de bagay ki rive toujou kote ke, dayè, m rele Emmanuel, m pa bezwen di w ke gon sòt de moun yo toujou panse se yon gason k ap vin sou yo. Donk, lè m gon randevou enpòtan. Wi, donk lè m gon randevou enpòtan e ke, ki se sitou avèk on, ann di, on gwoup de direktè, m sonje m ta pral fè yon reyinyon nan Brana, nan Heineken, avèk yon gwoup de direktè, epi lè m parèt, tout moun te choke ke se te yon fanm ki te la. Ou konprann? E m panse ke sa fè ke challenge lan pi wo, paske se te avèk yon pakèt gason ke m ta pral diskite pou m te kapab gen yon kontra avè yo, pou m te ka fè coaching nan Heineken. Se yon challenge paske ou gen ide ke fanm nan pa ka rive a yon sèten nivo, men kòm mwen te di l o debi, se tout une question de état d'esprit. Mwen menm, le fèt ke m te edike, le fèt ke m te konnen ke pa t gen diferans ant mwen menm avèk yon gason sou zafè kote m vle rive nan lavi m, sou zafè kote, sou sa ke m te anvi reyalize nan lavi m, sa ban m fòs, m pa janm pè. M pa janm mete nan tèt mwen, oh mon Dieu, mwen se yon fanm, mwen p ap ka rive, oh mon Dieu, mwen se yon fanm, m ap gen lòt obstak. Non. Mwen menm nan tèt mwen, menm obstak ke yon gason ap jere jodi a antanke antreprenè nan peyi sa a, kote ke bagay yo ekstrèmman difisil, m panse se menm obstak sa a ke mwen genyen tou. Ou konprann? Wi, super. Nou rejwenn Naomi. Naomi, nou byen kontan ou avèk nou kounya. E m pa konnen si w ap kontinye sou entèvansyon w lan, paske m gen enpresyon w potko fini ide a. Non, non, ou mèt kontinye avèk, m pa t gentan tande pwochèn kesyon an, men ou mèt kontinye. Wi, anfèt, kesyon an se te kisa? Se te ki obstak kounya yon fanm ka jwenn si l vle granmoun tèt li nan kesyon lajan lè nou konsidere kijan sosyete a yo menm yo wè fanm, lè fanm, pa egzanp, yon fanm ki gen konpetans egal avèk yon gason nan yon travay, pa egzanp, fason ke y ap peye l, fason ke y ap trete l, kijan jan sosyete a wè sa, ki obstak ou menm ou panse ki ka genyen e kòman fanm nan kapab venk obstak sa yo pou l granmoun tèt li nan kesyon lajan? Bon, mwen panse ke Emmanuel touche anpil aspè nan kijan fanm nan kapab fè. Mwen menm m ap pito wè lòt bò a. Kijan sosyete a kapab fè pou yo akonpaye fanm nan pou yo elimine obstak sa yo. E paske Sant Kaizen, premyèman, se sa ki espesyalite nou e se nan sa ke nou ap travay, se ede lòt bò a wè kijan pou yo akonpaye fanm yo pou yo kapab reyalize potansyèl yo. Donk, mwen panse ke li, sa ki trè, trè enpòtan, se pèmèt ke gen yon chanjman de mantalite ki fèt. E chanjman de mantalite sa, Emmanuel pale de kote fanm yo, men se yon bagay ki trè enpòtan. Chanjman de mantalite nan moun k ap pran desizyon yo. E mwen kapab, gen divès kategori, men mwen vle ale patikilyèman sou de kategori. Premyèman, se kote fanm yo pral travay. Kijan moun sa yo, yo wè sa? Pa egzanp, nan gestion du changement, e patikilyèman, lè w ap ede yon antrepriz, yon enstitisyon, yon gwoup chanje kijan yo wè bagay la, se ba yo de opsyon. Èske nou, fòk nou ede antrepriz yo, e m byen kontan ke Kle mete pwogram sa sou pye ki se Fanm Angaje, paske gen anpil enstitisyon ke mwen menm mwen travay ladan yo, menm si y ap dirije pa dè fanm, menm si ke yo di yo yo genyen yon sansibilite pou ede fanm avanse, men lè w al gade nan pratik yo, nan kijan yo ye vre, nou wè ke estrikti yo a pa pèmèt ke ni yo rekrite fi, ni yo kenbe fi, ni yo fè pwomosyon fi. Alòske se dè enstitisyon ki dirije pa dè fanm. M panse ke se chanjman nan mantalite sa a ki ka pèmèt ke nou fè yon bagay ki trè enteresan, ki inovasyon. Ki ka pèmèt nou inove kote nou kapab pèmèt ke fanm sa yo ki pare, jan Emmanuel ap di an, ki pare pou yo kapab bay rezilta, jwenn espas pou yo evolye. E sa m panse ke sa se yon bagay ki trè enpòtan e nan pwojè dantreprenarya sa yo ki genyen, kote ki, e dènyèman Sant Kaizen te fè yon webinar sou startup, nou te wè ke gen anpil espas kote antreprenarya ap boujonnen, nan espas sa yo fòk gen de espas de refleksyon sou kijan pou yo entegre fanm efektivman. Fòk gen de espas de refleksyon, fòk ke sou kijan pou ou entegre yon fanm, men sachan ke se yon fanm ke w entegre. Se pa yon fanm gason, men se yon fanm fanm. Se yon fanm ki gen de bezwen byolojik diferan, ki bezwen de, ki gen tout sa ke natirèlman fanm, se pa mande fanm nan pou l denatirel, pou l rantre nan kanka patriyakal, machis, ki te estrikti sa yo ki te konsevwa pou dèzòm, men se shift mantalite a, inove pou ke nou kapab pèmèt ke fanm yo, yo menm yo jwi de dwa sa ke yo genyen. E se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E dezyèm sa m panse, dezyèm gwo pati ki nan lòt enstitisyon. Naomi, donk, ta sanble nou gen yon lòt ti pwoblèm avèk Naomi ankò yon fwa. E Emmanuel, wi. Wi, m ta renmen ajoute yon bagay. Genlè Naomi la. Wi, Naomi, ou la Naomi? Wi. Wi, ou mèt kontinye. Nou te pèdi w kèlke segonn. Ok. Donk, mwen ta panse, mwen panse ke dezyèm gwoup ki trè enpòtan, le gouvernement, l'État. Fòk ke yo ta pran de dispozisyon pou ke lwa yo, ke gen pase men, gen refòm ki fèt, non sèlman nan de aspè, m kapab di, kota e tou, men tou de lwa ki pa denatire fi. Nou tande, n ap tande? Wi, nou la wi, n ap tande w avèk koupi yo, men ou mèt avanse. Y ap tande, pou yo pran de dispozisyon ki pran an kont lavi, enterè ak bezwen fanm. Mwen panse ke sa se de bagay ki trè enpòtan, se de obstak ki ni pou fanm, ni pou gason, e se de obstak ki rantre nan devlopman peyi a an jeneral. E non sèlman, d'une part, fòk yo ranfòse ke enstitisyon pran de dispozisyon pou yo inove, pou yo kapab fè fi yo jwi de dwa sa yo ke yo genyen. Trè byen, Naomi, n ap on ti jan pi kout nan entèvansyon paske tan piti e deba li anpil. N ap pwofite salye tout moun k ap swiv nou sou Facebook la ki ta renmen, si w ta renmen poze kesyon, w kapab poze l nan kòmantè ki anba live la. Emmanuel, ou te vle ajoute yon bagay sou sa Naomi t ap di a? Mwen te vle ajoute yon bagay, paske n ap pale de obstak, donk gen de obstak ki palpab, men kankou m toujou di, travay mwen se sitou nan konpòteman, travay mwen se sitou nan fason n panse. M panse ke youn nan bagay tou, se ke fò n retire, fò fanm yo retire lapè pale, lapè eksprime yo lè yo pa kontan, lè ke obstak yo la e ke yo wè yo. E m sonje ke m te gen yon travay kote ke yo te toujou panse ke m ap plenyen paske m pa t kite anyen pase. Nou fè twòp tan, fanm fè twòp tan kite bagay yo ap pase. Si w wè ke yo fè yon enjistis nan yon travay, sitou o pwen de vi pwofesyonèl, fòk ou louvri bouch ou pou pale, pou di ke sa pa jis. Ok, donk lwa yo la, se vre ke yo pa anpil, men gen de fwa, jis le fèt ke ou fè moun nan reyalize ke sa l ap fè a pa bon, ke w pa dakò, e yo pa, sa pral kreye yon chanjman. Anpil moun pè dram, yo pè kreye tout diskisyon sa yo, men toutotan ke konvèsasyon difisil sa yo pa fèt, toutotan ke diskisyon difisil sa yo pa fèt, nou p ap vanse. Paske anvan w ap gade yon peyi tankou Ayiti, anvan ke nou menm pale de lwa, anvan menm ke nou pale de Leta, se travay ke chak moun ka fè, chak grenn nan nou ka fè. Donk, gason ki nan yon konpayi yo sipoze konnen pou yo respekte fanm nan, si fanm nan a konpetans egal antanke pwofesyonèl, e fanm nan li menm li sipoze konnen ke lè yon bagay ap fèt ke ki pa sipoze fèt nan travay lan, fòk li ka louvri bouch li. Lè li wè ke y ap mete de obstak devan li, ke li pa, bagay sa yo pa jis, fò l pa kite yo pase epi al pale lakay, al kriye, non. Ou nan travay lan, resous imèn nan la pou sa, se pou ale pou di je ne suis pas d'accord e m si ke sa fèt paske m se yon fanm. E sa kòmanse pa la. Nou la, e sa m ap di la, medam, se de bagay ki trè enpòtan, men m ap poze tèt mwen kesyon, èske sa yo n ap ansenye la, se pa de bagay ke de paran ta sipoze ansenye pitit fi yo depi nan jèn aj yo? Definitivman. Definitivman, sa se premye bagay ke m ap di. E se la ke chanjman ap fèt. Vrèman, definitivman, sa se fòs pa m, mwen toujou di sa. M pa t janm, afè de panse ke m te mwens ke yon gason, afè ke panse ke m pa t gen menm dwa, sa se yon bagay ke m pa t janm, se te yon bagay ke m pa t janm konsevwa, ki pa t janm fèt nan fanmi m, m pa t janm leve. E mwen gen frè, e mwen elve pa yon papa ke m te toujou wè ki respekte manman m, ki respekte fanm. Papa m, menm antanke pwofesyonèl, papa m travay avèk fanm antanke bòs li, sa vle di li menm ap travay antanke asistan oubyen adjwen fanm, li te toujou ba yo respè ke yo te merite yo pou konpetans yo. Donk, li definitivman kòmanse pa edikasyon e jan ke w leve pitit ou nan yon fanmi, kote ke w elve ti gason ak ti fi menm jan, fè yo kwè nan tèt yo menm jan, fè yo konnen ke yo ka rive kote yo vle rive a, depi ke yo fè sa yo gen pou yo fè a. Super. Naomi? E kesyon edikasyon konpoze a trè enteresan. Èske sa se pa paran ki pou ta di yo, men èske paran konnen l? E kounye a, kijan paran ap fè konnen l? E paske nou dekouvri ke menm nan lekòl yo, e menm nan lekòl ki pi sofistike yo, m kapab di konsa, pa genyen asosyasyon paran. Paran yo pa konnen, apa de konteni klasik yo, nou pa konnen ki lòt valè vrèman ke lekòl yo pwofesè yo ap veyikile e bay timoun yo. Donk, nou panse ke se sa ki enpòtans travay kominotè la. M panse ke se la tout travay kominotè ke Kle, ke Emmanuel, ke tout gwoup ap fè, ke gwoup k ap soutni antreprenarya feminen, antrepriz, ke tout, m kapab di menm asosyasyon de chanm de komès e tout gwoup sa yo, asosyasyon pwofesè, tout gouvèneman k ap mete an plas kourikoulòm, tout bagay sa yo, tout sa yo se de bagay ki enpòtan e pa gen anyen ki separe, tout bagay rantre nan on, m kapab di nan on bagay olistik, nan on ekosistèm, jan ekonomis yo renmen di, nan on ekosistèm, pa gen anyen ki nil, medya gen wòl li pou l jwe, tout moun gen wòl li pou l jwe, legliz gen wòl pa l pou l jwe nan sa. M panse ke edikasyon paran, edikasyon yon timoun, il faut tout un village pour le faire. Voilà, exactement. E on di edikasyon yon timoun, il faut tout un pays pour le faire. E m panse ke la, si nou sèlman responsabilize paran, nou p ap rive. Edikasyon chak grenn timoun ki nan peyi a depann de nou chak ki chita la, m panse. Trè byen. Ansenye tifi a pou li granmoun tèt li nan zafè lajan, kijan pou l antreprann, kijan pou li travay, menm si l gen konpetans egal, kijan pou l enpoze l. Men èske sa n ap ansenye a vle di ke lè l fin granmoun tèt li, sa vle di li egal avèk gason? M pa menm renmen tèm sa, egal, egal avèk gason. Sa me sonne tellement ke li son moun. Nou tout se moun. Nou tout se moun, nou tout gen entelijans, potansyalite pou nou rive kote nou sipoze rive a. Donk se ansenye pitit ou sa. Ou pa menm bezwen, e se sa pwoblèm nan, se ke fò pa menm montre l ke gon diferans. Paske mond lan ap montre l li. Mond lan ap montre l li, pa gen manti nan sa. Men lè l ap leve, li enpòtan pou l pa menm, pou afè de diferans antanke moun, gen de diferans. Nou p ap janm egal a gason. Gade m gade w, nou pa gen menm kò, nou p ap janm egal antanke, kòmsi, pa rapò a kò nou, pa rapò a gason. Wi, nou gen anpil fòs, gen de bagay gason ka fè ke fanm pa ka fè, m pa wont di l. Se pa de sa n ap pale kounye a la. N ap pale de tèt nou, de jan ke nou wè tèt nou. E la, vrèman, m dakò avèk Naomi. E malerezman, nan edikasyon, nan sistèm edikatif an Ayiti, yo pa bay èt imen an, yo pa travay sou devlopman tout èt imen an antanke moun. Sa vle di ke yo travay jis sou kote kourikoulòm, m ap envesti vrèman nan konfyans an swa, nan amou pwòp, nan kominikasyon, nan jesyon konfli, paske fi a li menm, y ap toupizi l nan travay la. Li tou pè, li pa konn kòman l ka pale san bagay lan pa fè yon zen, san bagay lan pa kreye yon bagay. Alò ke si l te genyen yon fòmasyon, si l te aprann ke wi, si gon bagay ki pa bon, mwen konn kòman pou m adrese l, mwen konn kòman pou m jere konfli, li pa t ap pè. Donk, mwen vrèman dakò avèk Naomi ke fò nou pran bagay yo de manyè olistik, fò edikasyon timoun ann Ayiti pa sèlman fokis sou kote akademik lan, men sou kote moun, sou kote devlopman pèsonèl pou ke moun nan ka djanm, ke l fanm, ke l gason. Naomi? Mwen menm, mwen panse ke, jan Emmanuel di l lan, se pa yon kesyon de egal gason, konn tèt mwen, respekte tèt mwen, e konn lòt moun nan, e respekte lòt moun nan. Paske, ey, nou diferan, mwen rele Naomi, Emmanuel la, n ap pale sou menm sijè, nou pa gen menm metye, nou pa gen menm pakou, nou pa gen anyen ki kapab fè lyen an, sof ke nou sou yon Zoom ak kle. Dayè, se premye fwa m rankontre Emmanuel, e m trè kontan rankontre Emmanuel. Donk, diferan, pi bon bagay ki te ka egziste, diferans, divèsite, e diferans ak divèsite, diferans, divèsite, diferans ak divèsite, bon bagay ki pa ka, ke w pa ka ka gen devlopman san li, ki se inovasyon. Mwen menm, mwen panse ke se ofri, bay opòtinite an pou ke tifi k ap grandi an, konprann tèt li, konnen tèt li, e konprann, kapab detekte potansyèl li e jwenn aksè pou li fè potansyèl sa grandi, pou li fè potansyèl sa bay lavi l yon sans, bay lavi lòt moun yon sans tou, pou l fè potansyèl sa ba pote fwi, pou mwen se sa ki enpòtan. Trè byen, Naomi. Mi m gen yon kesyon ke ta renmen poze nou. Mi m santi, genlè santi antanke gason m kenbe bagay la twòp pou mwen. Mim. Non, e, alò, Moïse ap fè yon trè bon travay avèk diskisyon ansanm avèk nou. Ok, donk. Se ke deba a vrèman enteresan e mwen gon aspè ke mwen menm pèsonèlman mwen ta renmen ke nou touche. Pwen edikasyon an pou mwen menm se vrèman sa ki pi esansyèl paske èske m pa konn si nou kwaze sa deja, de fi, lè nou di granmoun tèt nou yo nan aspè ekonomik, se ta vle di de fi ki ap travay, ki genyen yon aktivite ekonomik, ki nan fwaye a ap rantre otan ke gason an, men ki pa ka depanse sa l genyen an jan l vle. Paske gason ki nan fwaye an genyen yon tandans kanmenm dirije depans yo, pa egzanp. Di l menm si fi an li genyen ase kòb, ke li ganye ase kòb, men li pa ka depanse l nan nenpòt ki sak, li pa ka depanse l nan nenpòt ki sa, jan li vle anfèt, paske li kanmenm gen yon òm ki se, nou kapab di chèf de la famille e ki deside nan tout aspè. Kòman nou kapab vrèman rive konseye yon moun ki nan mantal li deja gen sitiyasyon sa? Èske, paske èske sa pa gen yon aspè kiltirèl tou? Emmanuela? Naomi? Emmanuel? Emmanuel, ah, sorry. Mwen menm panse ke nan sans sa, nou yon ti jan ap retounen sou menm bagay, sou menm bagay ke nou t ap pale talè a, de eta despri, de mantalite, de kòman ke nou leve. Donk, premyèman, yon moun ki nan yon sitiyasyon konsa, malerezman, mwen menm, fò m di ke, nou bliye, pa bliye ke travay mwen se yon coach de vie mwen ye. Donk, mwen yon ti jan trè di e mwen pa rantre anpil nan santiman lorsqu'il s'agit de bagay sa yo. Mwen menm, yon jèn fanm k ap vin jwenn mwen jodi an, k ap di m, men mwen nan yon kay avèk mari m, mwen renmen mari m anpil, men sa k ap pase, li pa vle kite m jere lajan m ditou, se mwen ki pou pote kòb lan tankou yon timoun, pou li menm li deside sa k ap fèt, mwen menm m ap di l gen yon pwoblèm deja nan relasyon w, paske mesye a pa respekte w, li pa mete w a nivo egal, donk gen yon pwoblèm deja nan relasyon an. Kankou ta ka gen nenpòt ki lòt pwoblèm ki fè ke mwen menm m ap di relasyon sa deja, li pa mache, li p ap mache. Paske se de bagay ki inakseptab. Nan yon relasyon, a nenpòt ki nivo, si w ap viv avèk yon moun, nou a menm nivo de desizyon. Donk, m pa wè poukisa pou l ta diferan nan afè lajan. Ou konprann? Donk deja, e se sa pwoblèm nan, se ke menm pa rapò a chwa nou menm antanke fanm, fòk gen yon gwo travay ki pou fèt. Paske poukisa ou ta anvi avèk yon moun ki pral panse ke l siperyè a ou e ke l gen dwa de desizyon sou kòb ke ou menm w ap redi fè chak jou a? Li pa menm fè sans. Men ou di moun sa renmen w e moun sa respekte w, li pa fè sans. Ou konprann? Donk mwen menm mwen pa ap eseye pale kòmsi pou m atenye sa m ap di a, li jis pa fè sans. On moun, si w nan yon relasyon avèk yon gason, yon fanm, si w nan yon relasyon avèk yon gason ki di ke l renmen w, ki di ke l respekte w, ke w ap konstwi avè l, ou sipoze a menm nivo de desizyon nan fwaye a ke li menm. Si se pa le ka, ou gen pwoblèm. Relasyon p ap mache, moun sa, jan l di w li respekte w lan, se pa vre. Ankò yon fwa, wi, se yon pwoblèm de mantalite, men mantalite sa li ka chanje. Donk, pran chans ou, di cheri, bagay yo pa ka fèt konsa, sa n ap fè apwopo de sa? Èske nou pral chèche konsèy nan men moun ki konnen? Èske nou pral chèche èd pwofesyonèl? Gen coaching de couple, gen, kòman yo rele sa? Terapi de couple, paske li se yon pwoblèm nan relasyon. Bon, ta sanble nou. Nenpòt ki pwoblèm. Kòm m ta di talè a, sa, pale de sa, di se pa nòmal, pa just kite yo fè l. Pale de sa. Kòrèk. Naomi? Naomi is back. M ap rejwenn Emmanuel. Sa se yon sentòm de yon maladi ki pi grav. E mwen panse ke maladi sa tou, paske lefè ke e kòb lan pa, sa tou se rantre nan disiplin finansyè, paske disiplin finansyè on moun, on koup rantre nan disiplin finansyè moun nan, on moun. Donk mwen panse ke e, antanke koup, fò n gen bidjè, fò n gen pwojè, fò n gen bidjè ki akonpanye pwojè ke nou genyen yo. E m panse ke si dyalòg la deja pa ka fèt otou de pwojè genyen e pou ajoute a resous finansyè ki pou ede pwojè sa yo abouti. Donk se deja yon gwo pwoblèm de kominikasyon. Se pa yon pwoblèm, e pwoblèm de kominikasyon an, li deja dekoule, jan Emmanuel di an, sou kòm, sou kisa w te baze w, sou kritè ou te baze w pou te fè chwa w, e sou ki e kijan w kapab rezoud pwoblèm de koup la sa. Se pa yon pwoblèm ki fòseman lye a avèk, se yon pwoblèm ki an kèlke sòt lye avèk sa, men se yon pwoblèm ke fòk ou rezoud antanke pèsòn, men tou fòk ou rezoud li nan koup ou an. E se yon pwoblèm ki lye tou a disiplin finansyè. Jan n t ap di fanm granmoun tèt li, oke, disiplin finansyè, alò ki pwojè w genyen? Pou lò, an Ayiti pa gen pa gen pansyon. Ki pwojè depann ke nou genyen pou pansyon nou lè n pa ka travay ankò? Ki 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 jan nou depanse kòb lan? Ki jan, nan ki sa nou nan ki sa nou chwazi, note byen ke m di nou, nan ki sa nou chwazi pou n depanse kòb nou, nan ki nan ki nan ki nan nan ki sa ki priyoritè pou nou, èske se se achte soulye a ki priyoritè, èske se achte nouvo telefòn nan, nou konn mesye yo renmen gadjèt, èske se envesti nan nan yon pwojè ki ka pèmèt nou gen retou sou envestisman nou, se se rantre nan, se sa k fè mwen t ap di avan ke Kesyon lajan, se yon kesyon, se yon kesyon de kisa w vle, jan w wè tèt ou. Paske gen anpil moun ki pa janm poze tèt yo kesyon. Ayiti pa gen pansyon. Ey, lè m gen 70 an, 80 an m pa ka travay, èske m tou mouri? Èske mwen menm mwen deside kilè m mouri? Kòman m pral fè pou m viv? Donk, yo pa, gen de seri de kesyon ke le fè ke gen yon gwo gwo mank edikasyon nan sans sa ke ke n pa jwenn ni lekòl ni travay ni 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 lekòl ni lakay fè ke moun yo yo pa poze tèt yo les bonnes questions e gen de fwa ke yo vin genyen de difikilte ke se yo atribiye l a yon kesyon men veritableman se dot kesyon pou yo ta poze tèt yo. Donk, se repons mwen sa. Dakò, e mèsi medam, vrèman lè ap lè ap kouri avèk nou la, li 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 2 zè 50, men anvan nou nou konkli, ki konsèy nou ka bay yon fanm ki vle oubyen k ap gade live sa la ki di li vle granmoun tèt li nan zafè lajan? Kòm nou fè tout sijè a, se te sijè a sa n ap pale de li. Ki konsèy nou ka ba li? E premye bagay m ap di lajan, gon bagay ke m gon zanmi m ki toujou ap di se fò w fè lajan. Donk premye bagay, ou vle gen lajan, fòk ou konnen kòman ou pral fè lajan an. Ok? Gen diferan fason pou fè lajan, ou kapab travay avèk yon moun, ou kapab yon antreprenè, fòk ou deside, ou kapab gon talan ke gen moun ki pral vin gade w e ki pral anvi depanse pou yo kapab jwi de talan w, whatever, premye bagay lan se kòman ou pral fè lajan. Lè w fin konnen kòman ou pral fè lajan, kounye a se kòman ou pral jere lajan an. Ok? E fè lajan se pa yon bagay k ap rive an 2 jou non pli. Donk, si ou vle fè lajan, ou gen yon rèv, ou gen yon pwojè, fòk ou kapab, premyèman, gen yon plan d'action, kòman ke w pral fè pwojè sa a mache. E se san relach. Travay la, li gen pou l fèt, se san relach. Bagay yo ekstrèmman difisil an Ayiti, men mwen gen chans, m toujou di sa, m ap viv rèv mwen, m ap viv rèv mwen, pa vle di ke m gen lajan. Men sa l vle di, se ke chak jou mwen leve, kèlkeswa sa k ap pase, mwen mete tèt mwen an plas pou m fè sa m gen pou m fè. Ok? Èske gen de lè ou dekouraje? Wi. Men gen de jou li pote fwi e se sa k ap pral ba w jèvrin, ki pral ba w fòs pou ka kontinye travay. Epi, kankou Naomi te di, kounye a lè w kòmanse fè lajan, se vrèman disiplin finansyè, bidjetize, kòman yo di sa, fè ekonomi, konnen ki kote pou envesti, etc. Ki vini avèk zafè disiplin ke Naomi t ap pale a. Men premye bagay lan, vreman, lè m ap pale a jèn sèjousi, se yon bagay ke m di w ki vreman fè m gen lapèn, se ke tout moun vle antreprenè, tout moun vle fè menm bagay la, Tout moun, se kòmsi m ta di w antreprenè a se vin yon pandemi kounye a. Ou konprann, tout moun vle antreprenè. Non, se pa sa. Antreprenè a, se pou l fè sans. Fò l dekoule de yon pasyon, paske se pa yon bagay ki difisil. Fò l dekoule de yon bagay ke w kwè ladan l, ke w vrèman ka fè. Paske pou w ka rive, tankou m di, travay lan pa fasil. Donk, pa panse w pral antreprenè paske entèl fè l, enben mwen menm m ka fè l tou. Pa gen bagay konsa. Donk, premye bagay lan, se reflechi pou konnen m vle fè lajan, ki pi bon fason mwen menm pou m kapab fè kòb sa a. Super. Naomi? I think we, je pense qu'on a perdu Naomi. Ah, ok. Non, choz, se ki stil de vi ke w vle genyen. Ki jan w wè vi w. Paske stil de vi ke w vle a, ou gen dwa pa bezwen milyonè pou w fè l. Stil de vi tou ou bezwen, fòk ou milyonè pou w genyen l. Donk se chèche konnen ki stil de vi ke w vle. Apati de sa, w ap kapab konnen ki valè ke ou vle veyikile. E jan Hugline sa ki brand ou. E mwen panse tou ke lajan, youn nan definisyon de lajan, de definisyon ke m renmen de lajan, lajan se yon ide. 1. De 2, lajan se yon rekonpans pou yon sèvis ke w rann. Donk mwen panse ke si n rete nan lojik antreprenarya, pa nan lojik antreprenarya nan sans biznis non, men nan lojik antreprenarya nan sans w ap antreprann de sèvis pou amelyore kominote w, lajan ap vini kanmenm. E jan Emmanuel di, lè lajan vini, bon, pou lajan vini, fòk ou gen disiplin. Lè lajan vini, fòk ou gen disiplin. Pou lajan rete, fòk ou gen disiplin. E se sa ki te dènye mo. E super, e byen avan nou bay dènye mo a, e trè souvan medam yo konn pè antreprann nan w ap di a. Kòmsi antreprann nan, medam yo gon pè ki anpare yo, kòmsi yo pè enpoze yo. E m panse live sa a ta dwe fini avèk yon nòt pou n rale zòrèy kèk medam ki vle rale kò yo dèyè, ki pè enpoze yo nan sosyete a. Sa se yon gwo kesyon ke m ta ka pale de li, men medam, se jis yon kesyon de konn valè nou, konn fòs nou. Nou gon fòs ki, ke nou pa ka nye, ok? Se nou se manman lavi, sa se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk pa gen pi gwo fòs ke yon fanm genyen. Donk kisa nou pè egzakteman? Se sa, se kesyon an se konnen valè nou, konnen ke si, dayè, si nou pa enpoze tèt nou, pa gen moun ki pral enpoze tèt yo pou nou. Ok? Nou nan travay, nou viv li tout tan. Ok, mwen menm mwen te konn viv li petèt lè m te pi jèn. Wi, m te konn pè vrèman. Men gon lè m reyalize, mezanmi, si se pa mwen k defann tèt mwen, kiyès ki pral defann tèt mwen pou mwen? Donk, bagay la se sa, se ke valè w li gentan la. Se pa ni akonplisman w, ni jan moun wè w, ni sa moun panse de ou ki ba w valè. Ou fèt ak tout valè w, ou fèt ak tout fòs ou. Donk, mete fòs sa an avan epi degaje w. Bon bagay. Naomi. Mwen menm, mwen panse konfizyon ant enpoze w e konnen valè w. E le pli souvan, e Emmanuel sot montre la, valè lan se yon bagay ki enpòtan, ki entrensèk, men w dekouvri. Enpozisyon an, se tankou fò w devan lasèn, fò yo wè w, fòk yo konnen w la, fòk yo konnen w egziste. Men m panse ke e valè lan pi sibtil ke sa. E jan Emmanuel sot ap di l lan, konnen valè w, dekouvri valè ou, ap fè ke w gon plas. Pa sèlman yon plas devan lasèn, ou pa oblije devan lasèn pou reyalize rèv ou. Fòk nou chanje e sa yo, fòk nou montre tou de modèl ki pa devan lasèn, men ki se yo k ap fè mouvman fèt, se yo k motè, se yo k ti ekou nan motè bagay la k ap fè l avanse a. E se yo k pi enpòtan paske depi ekou sa lache, tout sistèm nan kraze. Donk, fòk nou montre valè sa yo. E se de bagay ki trè enpòtan. Se pa fòseman show me the money, men tou fòk nou montre ke valè yo egziste nan de lòt bagay. E sa, montre sa, valorize tip de fanm sa yo tou k ap fè tip de travay sa yo, kapab vrèman enpòtan pou montre moun yo ke la réussite est partout. Ok, medam, e diskisyon an te vrèman enteresan, diskisyon an te vrèman bèl e m te pran plezi pou m te pataje panèl sa avèk nou. Vrèman mèsi paske n te konsakre 1 è de tan sa nan tan nou, paske nou konnen ke tan pa fasil, e jan n sot di talè a, jan Emmanuel te di l, youn nan pi gwo bagay pou moun konsidere si l vle granmoun tèt li, se tan l pou li jere. E vrèman Alò, se te Naomi ki te di sa. Se te Naomi ki te di sa, e m te trè kontan, paske tan se yon bagay ki, mwen menm, mwen valorize tan anpil, anpil, anpil. Donk, wi, se vre. M pa konn si w gen yon dènye mo. Non, dènye mo m tou, se mèsi a Naomi, mèsi a Emmanuel pou vrèman, e m kapab di tout apò sa yo ke yo pote a evènman sa ke nou t ap fè a. E Emmanuel avèk Naomi, antanke vrèman espesyalis nan jan, espesyalis nan devlopman moun, vrèman pote anpil konsèy pou odyans kliyan jodi a sou kesyon otonomizasyon yo antan ke fanm, fason pou yo vrèman gen kontwòl tèt yo. E m espere vrèman ke piblik kliyan li vrèman apresye moman sa yo. Donk, pa ezite kite kesyon e anba videyo an. N ap toujou kapab pote eleman de repons pou ou, Emmanuel avèk Naomi, yo fè pati de rezo kle a, yo disponib pou yo kapab echanje ansanm avè w. Toutalè, nou pral di medam ki kote yo kapab jwenn nou pou moun kapab vrèman gen kontak, kontinye echanje ansanm avèk nou. Alò, dènye pwen m te vle fè, se ke pa bliye ke aktyèlman nou genyen Fanm Angaje, ki se yon pwogram ke Kle lanse pou fanm ki enterese a fè biznis sosyal. Si w gon biznis sosyal oubyen w gon lide biznis sosyal, ale sou rezo sosyo Kle yo, w ap jwenn lyen an pou w aplike pou pwogram sa, ki se yon pwogram de bous ki ap ede w avèk pou inisyativ sa ke ou menm ou genyen an. Donk ou gen jiska 18 avril pou fè sa. Epi vrèman mèsi tout moun. Wi, medam, e èske nou ka bay kontak nou si yon moun bezwen nou pou l jwenn nou? Sou ki paj, sitou nou menm ki se coach. Wi, jisteman. E sou ki kote ki pi bon pou rejwenn mwen, se vrèman sou Instagram, se platfòm sa ke m itilize plis, ki se Emmanuel underscore Georges, Georges san S, Emmanuel underscore Georges. Epi de la w ap jwenn tout lòt enfòmasyon ke w ta bezwen genyen. E tout email, nimewo telefòn e tou, w ap jwenn yo sou paj sa. Good. Naomi? Sot Kay Zen sou tout rezo sosyo, Naomi, donk li trè fasil. Alò, Naomi, se Sant Kaizen. Avèk Sant Kaizen oubyen avèk mwen. Se Sant Kaizen, K-A-I-Z-E-N. Dakò. N ap mete tout sa yo pou ou nan kòmantè lan tou. Donk, w ap kapab rankontre sa. Enben dakò, mèsi. Nou bay tout moun randevou pou yon twazyèm sòti sou koze fanm angaje. Nou te pran plezi a. N ap di yo bon laprèmidi epi n ap wè yon lòt fwa. Mèsi. Bon aprèmidi. Bye bye. Mèsi, mèsi tout moun.